Mwen raple m dènyeman m t ap pale nou de siksè, siksè, siksè. Youn nan premye pwen mwen te pran pou nou pou siksè, gen de zòn ou abite, ou pa ka fè siksè ladan l. Gen de zòn se envesti ou vin envesti ladan l, ou vin fè biznis, men ou pa ka abite ladan l. Paske pou fè siksè, gon bagay yo rele fwotman. Pa egzanp, m ka leve la maten an la m di, m al Petyonvil, epi lè m rive Petyonvil m chita nan yon restoran. Pandan m chita nan restoran an, epi m ka chita m bwè yon ji oubyen m bwè yon dlo, epi pandan m chita sou tab la, gen blan k ap antre sòti, blan k ap antre sòti, gen moun k ap antre sòti vin achte. Epi nan dyalòg konsa, nan souri, nan bay blag a youn, epi kontak chanje. Epi pandan kontak chanje a, ou pa janm konnen moun sa ka envite w nan konferans, nan seminè, epi akoz de rankont sa, epi gon pakèt bagay ki vin devlope lakay nou, ki ka fè menm ke ou vin dekouvri yon travay, ok, li ka vin dekouvri talan w, epi akoz de li menm ou ka rankontre yon lòt moun ankò. Sa vle di, se sa, timoun nou bezwen konn sa. Gen de zòn ou al fè biznis, men ou pa ka abite ladan l. Sa se trè enpòtan. Gen de zòn ou pa ka abite. Paske lè w ap gade tout moun w ap fwote yo, se menm nivo avè w yo ye. Men fò w kapab sòti w al chèche pou w kapab vin envesti nan zòn nan, epi ou menm tou pou w kapab reyisi, pou w ka jwenn pou ede lòt moun. Dezyèm bagay ankò m t ap pale, m te di ke gen de vizyon w gen, gen de rèv ou gen, ou pa ka pataje l a nenpòt moun. Paske gen de rèv ou gen frè mwen, pa egzanp, an nou di, ou p ap travay, ou pa gen moun lòt bò, ou pa gen moun k ap ede w, w ap mal viv epi w gen vizyon pou gen yon bilding kay, ou gen vizyon pou gen yon makèt, oubyen ou gen vizyon pou achte yon machin. Gen moun k ap panse w nan betiz, gen moun k ap di, a, radòtè sa, kot sa m wè la ka gen machin, sa m wè la ka gen kay, kay l ap pale la, kay ki gen pisin, 3 etaj, gen moun k ap panse w fou. Non, jamè. Se sa k fè m di w ke reyisit yon moun se pa lajan, se vizyon. M pa konn si videyo sa ka twò long, m ap ba w istwa m byen. Mwen raple mwen 2003, m te abite nan yon vil ki rele Jan Rabèl nan Nòdwès. Men te gen yon gwoup ki t ap chante yon mizik barikad, mizik lan di jwi lavi w frè m tout tan w ka viv, bouske lavi tou, dèfwa w konn detwi vi w. Epi se te sou yon teren, epi lè nèg yo fin jwe match lan, wouch, m tèlman renmen mizik lan, m di anverite le jou m rive Pòtoprens, fò m kenbe mikwo. Epi gon patnè ki te rele, ki te rete bò kote m, misye rele Binè Blan. Binè di, ay, Pedon la, grapyay tankou w ta, ou ka manyen mikwo nan vi w. Epi, m ta fou konprann, m ap egzekite pasyon m nan, epi matant mwen vin antrave m Pòtoprens. Antrave m Pòtoprens lan, yon sèl bagay ki nan tèt mwen, se ke mwen bezwen manyen mikwo nan vi m, paske se te rèv mwen. Depi lè gwoup la fin chante a, m tèlman santi li chame piblik la, lè nèg yo fin jwe moun pral ba yo akolad, epi m di waw, fò m manyen mikwo nan vi m. Epi m pral montre w ki teknik mwen jwe lè m rive Pòtoprens pou m arive manyen mikwo. Lè m rive Pòtoprens, e aprè 12 janvye, m te konn tande yon emisyon sou Shalom, pastè Muscadin te konn fè ki rele Rekonfò. Zanmi m, se pa emisyon an ki enpòtan pou mwen. Se pa emisyon an ki enpòtan pou mwen, se ke m ap chèche yon moun, m ap chèche yon moun pou m tande, pou m kopye. M ap chèche yon moun pou m tande, pou m kopye, pou m konn kòman m ta pral fè pou m reyisi. Se sa k fè m vle fè w konprann sa. Pou w reyisi, fò gen yon moun pozitif w ap kopye. Ou pa ka reyisi pou pa gen yon moun w ap kopye. Pa egzanp, gen moun, pa egzanp, gen moun pou l reyisi, li kopye Muscadin, gen moun ki pou l reyisi, li kopye sou Grégory Toussaint. Li gen yon moun kanmenm, li kopye sou Gary Saint-Hubert, oubyen l kopye sou Ameriken. Fò gen yon moun w ap imite. Ou pa ka reyisi si w pa gen yon moun w ap imite. Ok? Ou ka pa fè tout sa l fè yo, men kanmenm fò gen yon moun w ap follow, fò gen yon moun w ap swiv atitid li. Ok? So epi lè m antre Pòtoprens, epi m ap tande Muscadin, m ap tande Muscadin, m ap tande Muscadin, waw, waw, m fou. Epi m antre sur le Rocher. Epi pou m manyen mikwo, m al chèche byen avèk lidè ki nan mikwo yo. Premye moun m al byen, mwen byen avèk pastè Gary Saint-Hubert. M pral moutre w teknik mwen jwe pou m kapab byen a pastè. Epi li mete yon machin li te genyen, li te gen yon machin blan. M panse l ap tande mesaj sa tou, l ap viv sa m di a. Li te gen yon machin blan. M tèlman bezwen alèz avè l, Depi l met machin nan sou lakou legliz la, m pran machin nan m kòmanse netwaye pou li, m kòmanse siye. Se pa byen a pastè a ki enpòtan non. Se ke m ap chèche teknik kòman m ka byen avè l pou m rive nan mikwo a. Ok? Epi m fin batize, m tout bagay. Epi m siye machin nan pou li sou lakou a. Epi lè m fin siye l, epi li kontan. Epi gon bon jou konsa, m fin siye machin nan, l ap pati. M tande nan zòrèy mwen, li di, mesye, Leyogàn m pral la. M di, pastè, m pral avè w Leyogàn wi. M pral avè w si Loche Leyogàn. Epi li di, moute non, pa gen pwoblèm, moute. Lè m rive, li ta pral jwe nan konsè li menm, Delly Benson. Yo plizyè ki ta pral jwe nan konsè a, frè m, sè m. Epi, m moute machin nan, lè m rive nan konsè a, yo pa gen tan retounen, yo dòmi. O o, dòmi an nan demen maten, m pral montre w yon wout, yon wout. M pral montre w yon wout. Epi, yo dòmi, yo dòmi Leyogàn, epi nan demen maten, li menm Delly Benson, Pastè Jay, epi yo moute Pòtoprens. Lè yo moute Pòtoprens nan demen maten, li te gen pou l al fè emisyon nan Radyo Shalom. Yon emisyon chak vandredi, yon emisyon chak vandredi soti inè pou rive twazè. Epi li rive nan wout, li di, m pral nan radyo. M pa konn si w konprann. M pa konn si w konprann sa m ap di w la. Epi, li pa bliye m di w li te dòmi deyò. Epi, lè l ap antre lakay li, lè emisyon an tou rive sou li. Epi, li di, sa w ap fè? Ou pral lakay ou oubyen m pral nan radyo, sa w ap fè? Ou pral avè m? M di, pa ale, m pral nan radyo kanmenm avè w. Men okontrè, m gen yon bagay m ap chèche. Epi, vrèman vre, li rive nan radyo a. Epi, yo pa t kite m antre, epi m chita deyò. Pandan m chita deyò a, m ap tande nan radyo a, epi l salye m. Epi li di, Fednel Rousseau, ou ka antre wi, vin salye foul la non. Pase m gen yon piti gason m avè m deyò a, Fednel Rousseau. Zanmi m, ou p ap mande m koze, ou p ap mande m pawòl, se mwen k ap di w. Lè m antre andedan an, frè mwen, lè m antre andedan an, epi m ap tranble, ay, se premye fwa m pral pran mikwo, se mikwo radyo Shalom avèk pastè Gary. Epi lè m antre anndan, m kòmanse salye moun yo. Lapli ap tonbe la nan Sendomeng, lapli k ap tonbe. Lè m antre anndan, m kòmanse salye moun yo. M pa gen fransè sou mwen. Epi, o o, m tou kole tou. Chak jou, depi li pral nan radyo, m toujou la avè l, m toujou la avè l. Epi, m poko ba w manti, m poko al nan kominikasyon, m pa konn sa k jounalis. Epi gon jou l pa ka vini, piske m konn avè l chak jou, gon jou l pa ka vini, li di, w ap ka fè emisyon an pou mwen? M di, pa ka fè. Premye jou m rive a, emisyon an ta dwe kòmanse, emisyon an ta dwe kòmanse a inè, m kòmanse nenpòt dezè, paske m pa wè kòman pou m kòmanse. M pa konn kòman pou m kòmanse menm, m pa konn kòman pou m pran pawòl. Genlè lapli sa se yon lapli benediksyon. Ok, so, ban m kite lapli a tonbe paske fò konsèy la rive. M pral mete l sou YouTube, m ap pataje l paske ou dwe reyisi. Pou w reyisi fò gon moun w ap imite. Pou gon moun w ap imite, fò moun nan pozitif. Ok? E pa nenpòt moun ou ka imite pou reyisi. Ou pa ka pataje rèv ou a nenpòt moun. Ok? Epi se konsa frè m, Pastè Gary, ou konn Pastè Gary vin vwayaje, vwayaje epi e mwen l kite nan radyo a, epi m pral ba w teknik lan tou. Ok, gen de pozisyon w konn twouve nan lavi, nivo pa pèmèt ou tonbe ladan l. Men pandan w ladan l, fòk ou al lekòl. Ok, pandan m nan radyo a, ou konn sa m fè? M foure kò m, hein, e nan Maurice Communication, si m pa twonpe m, nan Maurice Communication, m al pran jounalis lan. M al pran kominikasyon an. Ah, rapid Jerry. M poko fini la menm. Epi m nan kominikasyon, m nan radyo. M nan kominikasyon, m nan radyo. Epi gon lè, m pa raple m ki rezon ki te vin fè nou kite Shalom. Epi pastè Gary vire nan Lavwadlevanjil. Oh oh! Menm bagay la. Bon nan Lavwadlevanjil la, pastè Gary fè nenpòt 5 an l pa ale. Se mwen ki responsab emisyon. Se konsa frè m, m moutre w. Ban m moutre w. Malgre videyo a long, malgre videyo a long, men m ta anvi w pran sans sa m ap di a. Premye bagay la, se ke m sot andeyò, rèv mwen se te mikwo. Ok, vizyon m se te mikwo. Epi m sonje lè m te pataje vizyon avèk yon patnè m, misye di, a moun fouye, kote w ka pale nan mikwo ou menm? Epi lè m rive Pòtoprens, m moutre w teknik mwen jwe pou mwen byen, pou mwen byen avèk yon moun ki nan mikwo deja. Sa vle di, men pwen lavi a. Men pwen lavi a. Pou reyisi, fò gen vizyon. Ok? Pou reyisi, fò gen vizyon. Sa se 1. Dezyèmman, fò fwote a moun ki reyisi deja. 3, gen de lye ou rete, ou p ap reyisi. Ok? Gon katriyèm pwen ankò, se ke ou pa pataje vizyon a nenpòt moun. An, apre sa, fò gen detèminasyon. Ok? Sa yo se trè enpòtan, timoun. Sa yo se trè enpòtan. Epi m sonje yon lè, vizyon an tèlman te nan mwen, m pa t ka dòmi a vizyon. M konn ap mache, m ap di, Amis frères et sœurs dans le Seigneur, que la paix, la grâce de Dieu soit avec vous tous. Sa vle di, m te gon vizyon anndan m. Sa vle di, m konn ap mache, m konn wè m nan radyo. Epi jodi a la menm, mwen menm, Bondye fè gras. epi gade m responsab yon legliz. E koulye a m vin kòmanse konprann ke mikwo pa anyen, m sonje lè m kite radyo, m kite medya, se paske m twouve twòp ipokrit nan levanjil lan, m di a, m abandone mikwo radyo, m pa nan medya ankò. M bay vag. Men, m fè anpil, m fè anpil siksè nan radyo, m fè anpil eksplwa nan radyo. Paske, ban m di, jodi a si m isit la, se radyo. Paske moun ki envesti nan mwen an, se yon oditris ki te konn tande m trè lontan, ki ede m, ki ban m bakòp, ki fè w wè m ka rive la. Ok? Medya ede m anpil, men m pa t chwazi ret nan medya, m pa t chwazi kontinye nan medya. Ok? M ta anvi w pran konsèy sa yo, y ap bon pou ou. Si w wè l bon pou ou, pataje l avè yon lòt moun ou wè ki gen vizyon tou. Li menm tou l ka reyisi nan vi l.